Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a nou vini avèk ti videyo sa. Se yon videyo trè tris e kote nou aprann nouvèl lanmò e basketè ameriken an Kobe Bryant ansanm avèk pitit fi l Gianna Bryant. Sa fè nou vrèman tris e pou jan moun yo mouri an. E jan de nouvèl sa yo toujou frape tout moun. Se yon lejann tout moun konnen. Ebyen jodi a, se te dènye jou yo, ansanm avèk ti pitit fi li. E sa vrèman fè tris. Sa vrèman fè tris. Men nou kwè si sa pa t rive konsa, si sa rive, se jou yo ki rive, ou pa ka detounen l. Men nou swete fanmi an kondoleyans. E chak grenn moun ki te fanatik tou. E nou swete ti videyo sa nou fè l jis pou nou swete yo rest in peace. E fòk nou di ou e basketè a li gen sèlman 41 ane. Li te gen 4 pitit fi. Gen youn mouri ansanm avèk li la. Epi misye se youn nan 7 pi gran basketè ameriken ki make 30 000 pwen nan karyè yo. Se yon lejann ameriken, franse, e kèlkeswa nasyon an depi w te fanatik Kobe e ou pa ka bliye bagay sa. Paske se yon bagay ki, lè yon nèg rete lejann, yon ane, 2 ane, ou pa ka bliye l. Kèlkeswa sa k ap fèt nan baskèt la, ou pa ka pa pale de Kobe Bryant. E nou espere ke fanmi an ki rete a, Bondye akonpanye yo, yo kontinye fè vi a, yo gen fòs ak kouraj pou yo sipòte dram sa. Ou menm ki ap gade videyo sa tou, ki te vrèman renmen yo, ki te yon fanatik fidèl avè yo, oubyen ki te yon fanatik ki te toujou la pou swiv yo, ou pou te swiv Kobe. Ben, nou swete w fòs, paske chak sa k rive, konnen l te gen pou l rive, li te ekri. Kouraj, fòs a tout moun ki, tout fanatik. M p ap di a fanmi, paske p ap fasil pou m jwenn avèk fanmi, epi tou, fanmi yo se ameriken. Men ansanm avèk tout ayisyen ki ap gade videyo sa, swete w fòs pou lejann lan. E kouraj. Mèsi paske w t ap swiv videyo a.